Barnabas. Sa k ap fèt gason? Bon, konnen nou la, Gade misye, gade misye. Sa k ap fèt menm? Sa fè lontan nou pa rankontre non. Ou fè m sezi wi. Ou bèl. Mwen menm ban m di w, m pa tèlman enterese de machin. Ou konn sa m ta renmen? M ta renmen kòmsi ou wè kounye a se biznis. Tout moun se yon kesyon de biznis, de komès. Si m te wè nou te ka antre, m pa konn ki mwayen nou pral fè pou nou jwenn yon kòb pou nou gentan antame yon biznis, aprè biznis lan, biznis lan ap ba nou machin nan. Moun yo poko ka vini sou touye m sòti toujou menn. Kèt. Oh patron sak gen la menn? Ak pase ki yo? Sa kap fèt men poze m. Nou anfòm wi. Nèg la menn poze konn. Ki mirak ou nan lari lè sa? Ah ou konnen. Pa pè fredi a? Ah chè fredi a koupe lap koupe pou m la fè pou m blanch menn. Chè mwen m pa frèt non pase kounya m fèk sot nan machin. Bon sak gen menm? Map tcheke w menn sou whatsapp m paka jwenn ou sak pase menm? Ah monchè depi e sou whatsapp ou tcheke bòs twazèl monchè ou pap jwenn mwen monchè. Sak pase menm? M pa itilize bagay sa monchè. Whatsapp e bagay tout timoun li itilize monchè. Mwen renmen rad sa yo anndan an pou lè mesye a vini pou l ka jwenn li pou l mete. Paske lè l vini li pral rele m la pou l chache pou m chache rad pou li. M pa vle yo chifonnen pou l ka jwenn li pou l mete lè l vini. Ay la bagay lè moun reskonsab papa. Oh Jezi oh! Ay! Mezanmi gad on fatig. Mezanmi, on afè. Ooh, tèt chaje. Bon, kounye a sa m pral fè la? M fini, m fin ranje tout bagay mwen yo. Kounye la, se kisa m pral fè? Sa m pral fè? M p ap soti. M pa konn kiyès ki ka vin la. M ap sèlman ranje m. Epi, m ap mete figi m yon fason. M jis met figi m yon fason. Pou si yon moun parèt la, yo pa wè m nan nenpòt mòd.